Bonjou, bonswa tout abòne mwen yo, sa depan de lè ke nou pral gade videyo sa. Jodi a mwen vin pataje ansanm avèk nou resèt marinad. Mwen pral montre nou kòman mwen menm pèsonèlman mwen prepare marinad la. Se tout engredyan ke m ap bezwen pou m prepare marinad la. Mwen gen farin, sèl, dlo, piman pike, pèsi, ten sèch, pwav nwa, bikabonat, epis ayisyen. Mwen gen yon zoranj si ki vrèman pa t fasil pou m jwenn isi an, paske mwen pa jwenn li nan mache, mwen pa jwenn li nan magazen yo. Mwen vrèman te kontan twouve zoranj si sa jou ke mwen te jwenn li, mwen te tou di ke mwen pral pote marinad pou nou sou chanèl la. Epi mwen gen yon grenn onyon, mwen gen yon pwavon e answit mwen genyen yon piman vejetaryen avèk 2 ti grenn magi. E answit, n ap bezwen lwil pou nou kapab fri marinad la. E la sa mwen fè, mwen pran farin mwen, mwen vide li nan paswa jis pou m kapab pase li pou m wè èske li pa genyen bèt ladann. Aprè mwen fin pase li, mwen pral dekoupe onyon avèk pwavon, piman pike, avèk pèsi, avèk piman vejetaryen. Mwen pap itilize anpil piman pike paske si nou gen timoun k ap manje ladan li, nou pa dwe mete twòp piman. Ou menm si ou manje piman, si moun lakay ou manje piman, ou kapab toujou itilize anpil piman paske nou konnen marinad pa fèt san piman pike. La mwen pran onyon mwen, m ap dekoupe li. Aprè sa mwen pral pran pwavon an, m ap dekoupe li jan mwen sot di nou an. Mwen pa dekoupe li twò gwo, ni twò piti tou. Epi mwen kite yon mòso ladan li, mòso ke mwen kite yo, mwen pral prepare yon vinegrèt onyon avèk pwavon pou m kapab manje avèk marinad la. E m ap di ou menm ki toujou gade videyo yo, ki kòmante, ki like, ki pataje videyo yo avèk yon lòt moun, sa vrèman fè m plezi e gras avèk sipò sa nou ban mwen an ke mwen toujou ka gen ankourajman pou m vin pataje lòt resèt ansanm avèk nou. E m ap di tout ansyen abòne mwen yo mèsi anpil pou sipò nou. Nouvo abòne mwen yo, mwen di nou mèsi tou. E ou menm ki toujou gade videyo yo ki poko abòne, m ap di ou mèsi paske ou pran tan w pou ou kapab gade videyo yo. E la, m ap dekoupe ti piman vejetaryen m nan. Aprè sa, mwen pral dekoupe ti pèsi mwen an. E answit, nou pral pran yon ti mòso piman tou piti, yon ti mòso piman pike. Jan m te di nou an, mwen p ap itilize twòp piman ladan l paske mwen gen timoun ki pral manje ladan l. Ann swiv ansanm avè m. Nou pral prepare dlo sale ke n ap bezwen. Lè m di dlo sale, se pa dlo ki sale sale, se jis nan gou nou. Paske nou konnen twòp sèl pa bon pou sante nou. La mwen fin ajoute sèl, mwen ajoute epis lan nan menm veso ki te gen epis lan, mwen retire yon ti dlo, mwen pral mete dlo sa chofe nan mikwo-ond pou l kapab cho tou piti, jis pou m kapab mete magi a ladan l, pou magi an li menm li kapab fonn. Paske si n al lage magi an nan dlo a konsa, li ap gen di mal pou li fonn. Mwen chofe yon ti dlo epi mwen ajoute magi an ladan l, li fonn byen rapid epi mwen ajoute l. E ankò mwen ajoute pwav nwa avèk ten sèch. Aprè sa mwen pral ajoute bikabonat la. E answit mwen pral prese zoranj si mwen an pou m kapab ajoute li lè mwen fin ajoute bikabonat la la. E tout moun, mes amours, fè manje nan yon fason ki diferan depi ke yo twouve yon bon rezilta. Mwen gen dwa fè li nan fason sa. Ou menm ou fè l nan yon lòt fason. Ou gen dwa jis gade videyo a, w al eseye fè li nan fason m fè l la, epi ou konpare li avèk fason w konn fè l la pou w kapab wè èske rezilta yo yo menm yo parèy. Paske tout moun fè manje nan yon fason ki vrèman diferan. E la, m ap prese zoranj si mwen an, mwen itilize mwatye ladan l, mwen kite lòt mwatye an. Epi kounya nou pral mouye farin nan. E piman avèk pwavron ke mwen te rache a, se lè ke mwen fin mouye farin nan nèt, mwen pral ajoute. Ann swiv avè m pou nou kapab wè kòman mwen ajoute yo. E gen moun tou ki konn fè li avèk mori, gen moun ki fè li avèk aran, ou menm ou kapab fè li nan fason ke ou vle. Ou kapab fè li senp tou, ou jis mouye farin nan, epi ou mete zoranj si ou mete bikabonat, ou fè l vrèman senp. La jan m fè l la, mwen pa wè li tèlman konplike paske bagay sa yo, nou ap jwenn yo nan kwizin nou, se pa de bagay ki konplike ke mwen itilize, jan m toujou di nou, se de bagay ke nou itilize nan kwizin nou chak jou. La mwen fin mouye farin nan, kounye a sa mwen pral fè, mwen pral ajoute piman pike, pwavon, onyon, pèsi ke mwen te rache yo. Se la ke mwen pral ajoute yo, apre sa m ap melanje yo ansanm. Epi sa w tande a, mwen pa gen anyen ankò mwen pral ajoute ladan l. Epi mwen te goute l tou pou m kapab wè èske gou an bon, èske li pa manke sèl. Li te vrèman bon. Li pa t manke anyen. Epi mes amours, mwen kontinye ap melanje yo. Apre sa, mwen pral kouvri li pou yon trantèn de minit. Sa se mwen menm ki vle kite li fè yon ti tan ap repoze. M ap kite li pou yon trantèn de minit. Ou menm tou, si ou pa vle, ou kapab pa kite li repoze epi ou fè afè w touswit. La a, yon trantèn de minit deja ekoule. Kounye a, sa mwen pral fè, mwen pral pran chodyè mwen, mwen pral limen dife mwen pou m kapab al kòmanse fri marinad. Si ou t ap viv Ayiti, ou pa ka di ou pa t konn manje ti boul nan grès. Ni tou si ou te lekòl, ou pa ka di ou pa t konn manje bagay sa. Depi ke se Ayiti ke ou te ye, ou pa ka di ou pa konn manje bagay sa. E la, mwen deja mete chodyè mwen sou dife, epi mwen tann chodyè a cho, mwen ajoute lwil ladan l, m ap kite lwil la byen cho, jis pou marinad la li menm li pa bwè lwil. Marinad pa fri nan lwil ki frèt, li pa fri nan lwil ki twò cho tou. E la, mwen te ajoute youn avan pou m te kapab wè èske lwil la li menm li te cho. Apre mwen wè li cho, mwen vini, mwen kòmanse ajoute ti boul nan grès yo. Apre sa, lè si nou remake nou wè lwil la twò cho, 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 pandan ke n ap mete a, lè nou fin mete, nou ka desann dife an jis pou marinad la li menm li pa sote. E se si zoranj si an mwen itilize a, se paske zoranj si an li menm l ap ba li yon bèl, bèl koulè. E la, marinad nou kòmanse fri, apre sa, nou pral enjoy marinad sa ansanm avèk mwen. Paske jou mwen te twouve zoranj si sa ki pa t vrèman fasil pou mwen an, sa te vrèman fè m plezi. E se si depi menm jou a mwen di, a, mwen pral pote marinad pou abòne mwen yo sou chanèl la. E se si mwen te fè sa. Epi, mes amours, mwen te vrèman kontan. Ann swiv ansanm avèk mwen pou nou kapab wè tout etap yo. Apre sa, marinad nou an la, li pa manke anyen ankò, li sèlman manke ale nan bouch, mes amours. Ann swiv ansanm avè m pou nou kapab fin fri marinad nou an. Premye pati a bon la, kounya m ap retire li. Epi mwen itilize yon papye pou kapab absòbe lwil. Paske nou konnen depi se bagay ki fri nan lwil ap toujou genyen lwil ki rete. Konsa si nou itilize yon papye, li gen dwa pa ede nou a 100%, men l ap ede nou kanmenm. Epi mwen retire yo avèk fouchèt. Paske mwen konnen gen moun ki kapab mande m pou ki rezon ke mwen retire li avèk fouchèt. Rezon ki fè mwen retire yo avèk fouchèt, se paske mwen pa genyen gwo kiyè ki genyen ti twou ladann nan pou lwil la kapab degoute a, mwen pa genyen li. Se pou rezon sa ki fè mwen itilize yon fouchèt. Mwen pa itilize gwo kiyè nou konn brase chodyè yo, mwen itilize yon fouchèt de preferans paske gwo kiyè lan li kapab pran 3, 4, epi konsa l ap kenbe lwil tou li menm. Se pou rezon sa ki fè mwen itilize yon fouchèt. Epi m ap pran yon ti tan pou m kapab remèsye moun sa yo ki toujou sipòte m, ki toujou ankouraje m. Mano Tito, Lavi an Egzil, Guerdy Jérôme, Maestro Luc, epi mwen gen Ganmèl Magazine, nou gen Erlige. Moun sa yo, yo toujou sipòte m. M ap remèsye yo e m ap di yo mèsi anpil, anpil pou sipò yo, pou ankourajman yo. swiv ansanm avèk mwen pou nou kapab jwenn rezilta final la. Mwen nan dènye pati marinad la, se bòl la m ap netwaye, apre sa nou pral jwenn rezilta final la. Men rezilta final la mes amours, mwen te gen yon vè ji sitwon, mwen te gen leti, mwen te gen vinegrèt ke mwen te prepare avèk pwavon, avèk onyon ke mwen te kite a. Se rezilta final la sa. Se byen malere, se konsa ke mwen kapab pataje l ansanm avèk nou. Nou menm nou va al eseye pou nou te ka enjoy li ansanm avèk mwen. E se la tou ke mwen pral mete fen avèk videyo a. M ap di nou kontinye abòne, kontinye pataje, kontinye like, kontinye kòmante, sa ap vrèman fè m plezi. E se la ke mwen pral mete fen nan videyo a. M ap di nou a byento pou yon lòt nouvèl videyo.